Sa poko rive w, ou gon bèl ti fanm nan blòk bò lakay ou a ou tèlman renmen, lè w pa wè l, w ap fè repetisyon, ou di men tout sa w pral di l. Epi kou w wè l, boom! Tout sa w te planifye pou di l yo, yo vole nan tèt ou. Yow, ou gon timidite k ap kraze w. Sa vle di w renmen fanm nan ou pa ka di l sa. Ebyen nan videyo sa m pote solisyon an pou ou. Nan videyo sa m vin aprann ou 2 fason kòman pou deklare fanm ke ou renmen an santiman w byen fasil. Ok mesye, m pa vle pou nèg ap swiv mwen, pou nèg la ap di m li wont fanm nan oubyen li pa ka fè sa. Non, depi w ap swiv mwen menn fò w ka alèz nan tout bagay. Pa bliye m toujou di nou sa, premye bagay pou n gen nan tèt nou antanke djètlemenn se konfyans. Epi dezyèm bagay la menn se pwofite okazyon yo. Nenpòt jan okazyon an vini an, se pwofite l. Ok ti mesye. Gen okazyon w pèdi menn, se li ki te ka tou ba w fanm nan. Ok, men pliske ou kite timidite fè w rate l, but ou ka difisil pou rejwenn fanm sa ankò. Paske nan lè nan lè l te pou ou a, ou kite l pase. But m konprann ou menn, paske m te konsa yon lè tou. Men kounya nan videyo sa m pote solisyon an byen rapid pou nou. Ann ale mesye, nou pap fè twòp tan. Nimewo 1, di fanm nan yon bagay konsa. Anfèt, m genlè pral kòmanse sanble kòb pou m peye w wi paske ou se sèl moun ki fè m santi m byen a chak fwa m wè l. E pi gwo enpak la, se paske sou ou gen an vle fè m fè tout rès vi m bò kote w ap admire w san lache w menm yon may. Yow, lè w fin di fanm nan yon bagay konsa menn se si ke l ap etone, paske chak tan w di l ou bezwen l ou pa janm di l anyen serye. E chak tan lè w wè l tou menn dèfwa ou fin konn gen nan may ou men sa w pral di l, men sa w pral di l epi boum lè w rive prezans li ou di l yon lòt bagay. Men jodi a menn li wè w gen kran ou deklare l santiman w san w pa di l je t'aime. Yow, fanm sa ap gade w gran menn. Epi tou m te di w sa deja, pa fè tèt cho. Pa fè tèt cho mesye. Epi lè w ap di fanm nan yon bagay konsa menn, ou dwe rilaks may ou bro. Pou l pa wè ke se yon repetisyon w ap fè menn. Oubyen pou l pa wè ke se yon pawòl ou te wè deja. E fanm sa li menm tou, si se yon fanm ki te deja renmen w deja, oubyen ki te anvi tande w deja, l ap fè efò pou l tande w plis. Li ka menm mande w yon bagay konsa ki kòman w santi w a chak fwa w wè l. Sa se pawòl l ap chache nan bouch ou toujou menn. E grenn pawòl sa w di l la tou ka fè yon pakèt tan ap pale. E grenn pawòl sa menm tou, l ap rale pawòl. Paske lè w fin di l sa menn, may ou ap lib, lespri w ap poze, w ap ka jwenn lòt bagay pou di l, epi pou gen kontwòl may fanm nan tou. Ok. Ann avanse pou nimewo 2 a. Nimewo 2, di moun nan yon bagay konsa menn. Sa fè lontan m ap tann yon okazyon tankou jodi an pou m di w yon choz ki vrèman enpòtan pou mwen. Petèt, m ka manke konprann ke lè w renmen yon moun ki kòman w ka santi w a chak fwa w wè l. Men, se jan m santi m lè m wè w se lanmou, alò mwen fou amoure de ou. Sa se yon choz ki vrè, ou mèt kwè nan mwen, m renmen w tout bon. Yo! Grenn pawòl sa sèlman menn ka fè fanm nan tranble prezans ou wi. Paske ou di l ou pa konn kòman yon moun santi l lè l renmen yon moun. Men ou menm fason w santi w lè w wè l, Si sa se lanmou, alò ou fou amoure de li. Bro, ou mèt believe baz. Fanm sa menn ap baw respè menn. Lap baw anpil respè menn. Paske lap wè ou se yon nèg menn kòmsi ki deklare santiman w diferan de anpil lòt nèg. Pa egzanp, si fanm sa menm te gen yon valè nèg kap koze l, wè li pral chanje non w. Ou pral gen yon lòt non spesyal nan box li. E ou gen dwa menm wè li met son spesyal pou ou, pou lè w ekri l pou l konn kiyès ki ekri l. Paske gen moun kap ekril men mesaj sa yo l pap dekouvri yo men depi se ou menm ki ekril m pap baw manti penpòt sal tap fè a lap kitel pou al poul al gade mesaj ou a paske l wè ou son nèg menm ki ekril fason w ekril la sa fèl santil byen oubyen fason w pale avèl lè w wèl sa fèl santil byen bro m pap ba nou manti menm si fanm grangou men menm si fanm razè bro depil jwenn yon moun ki metel nan sans li men depil jwenn yon moun ki toujou fèl santil byen lè lap tandel oubyen lèl avèl bro lap bliye tout pwoblèm li menn ok mesye janm te di n sa deja mesye m toujou disponib poum li tout kòmantè yo nenpòt pwoblèm nou gen lagel nan kòmantè a epi map pote solisyon an pou nou byen rapid byen ke m pa fin anfòm nap wè sa nan vwa men kanmenm map pote videyo yo jan vwa a ye a ok mesye yon gwo kout chapo pou tout alpha kap sipòte travay la ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la nap diw pa neglije abòne peze klòch notifikasyon an e metel sou tout pou ka resevwa tout sa nap poste yo Bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l, epi abòne pou plis videyo. Pase gen Tina k ap pale ak Nadège, l ap eksplike l kòman li renmen krèy. Bagay la fè m mal santi m domine, timoun 2000 sa yo non non yo pa vin jwe. Si beze fanm nan chache konn destin l, si se pa sa plon nan ap enposib. Tankou tele novelas bay seri m bay bon fim epi m ego w ap wè m sou tout sit. Kenbe bit la sou li m pa pou lapè. Egri yo wè m tout rete tèt atè. Sa fè lontan y ap frape m, y ap teke m, yo vle bif mwen pou mwen poutan yo pako prè. Nivo m moute se sa ki ba w chalè. Pou zafè bif nego mwen toujou prè. M ap simen ak pasyan.